Mes amours, kòman nou ye? Gade yon bèl ti videyo m pote pou nou, ann gade. M te gentan fè sousi a, mes amours. M te gentan fè sousi a, kounye a wè m ap itilize LA Girl Pro Concealer. Sa yon korektè, jan m di l la, jan. Kounye a la, mwen mete li pou primer, epi m mete jaune avan. Apre sa, n ap wè mwen mete jaune abricot. Videyo sa fèt tèlman vit, oh my God. So, se yon videyo m fè pou Instagram, epi m di ban m ba nou yon ti goute ladan. Ok, m ap itilize yon mawon paske li pa menm parèt menm. So, se palèt la rele Crown. M itilize mawon ki ladan nan. Epi menm blan m te itilize pou m te mete anba jaune nan, se li m itilize pou m koupe crease lan la, paske m pral itilize menm palèt la. Palèt sa li rele Juvia's Place. M renmen palèt sa anpil, anpil, anpil. So, mes amours, bèl ti look sa, m pa t anrejistre l pou YouTube. M di menm lè m pa anrejistre l pou YouTube, ban m pote l pou nou, pou m montre nou bèl ti videyo sa, paske mwen pa t la, se sa k fè nou wè m pa t lage rès videyo pou bwòs la. But m ap lage l kanmenm. Mwen tèlman apresye nou, nou pran tan nou, nou gade videyo m yo. Oh, m apresye nou anpil. Mèsi, mèsi, mèsi. M mete jaune nan, jaune abricot, mete mov, epi apre sa, wè m mete ti woz sa pou m kapab blende l. Epi glitter sa mwen achte li. Se online m achte l nan Amazon, li pa gen non. M kwè li te gen nenpòt 10 glitter ladan. Epi fond de teint m ap itilize a se Maybelline li rele. Maybelline Super Stay fond de teint. Se li menm m ap itilize. Epi m ap itilize banana setting powder pou m kapab fè look la. Kounye a w wè ti bagay nwa sa, m ap contour. Ooh, lè m di w sa, l ap fè kote, tout ti kote w wè ki long yo, tout pral kout. Nou konprann sa m di nou an? L ap ratresi yo. So, m ap blende, kounye a m blende. Lashes mwen tèlman long, li prèske tounen parapli. Mèsi, mèsi. Pa bliye abòne, like videyo a, kòmante. Bye bye, mèsi.